Byenvni sou kanal Elèv Guia Português la. Jodi a nou pote pou ou vèb être an pòtigè ki tradui an de fason, ser epi estar. Èske w konnen kijan pou w itilize yo? Èske w konnen nan ki kategori yo ye? E vèb sa yo bay anpil difikilte nan Brezil paske nou toujou itilize yonn nan plas lòt. Ebyen jodi a nou vin avèk yo pou nou eksplike w. Nou envite w rete nan videyo a pou w ka konprann. Pa bliye toujou kite yon like epi abòne pou nou kapab kontinye travay la pou ou. Beleza? An nou pase nan videyo a. Vèb être an pòtigè ki di ser ki konjige o prezan, eu sou, você é, ele, ela é, nós somos, vocês são, eles, elas são. Ok, nou konnen definisyon an kreyòl deja. Ou itilize vèb être tradui an ser, se yon fason pou eksprime yon bagay ki definitivman, ok, sètadi yon bagay ki gen yon dire, sètadi yon bagay ki la lontan, ki vrèman enchanjab, yon kalite, yon pwofesyon ke w genyen. Nou pral ba w kèk egzanp pou w ka eklèsi mantal ou sou sa. Pa egzanp, ou itilize vèb être pou eksprime yon pwofesyon. Eu sou médico. Eu sou médico. Mwen se yon doktè. Sètadi, se sa mwen ye, ok? Ou pap chanje, mwen se yon doktè. Eu sou advogado. Mwen se avoka. Sètadi, ou se yon avoka, w ap travay sou avoka, ok? Eu sou cozinheiro. Mwen se yon kizinyè. Eu sou jogador de futebol. Mwen se yon jwè foutbòl. Eu sou rico. Mwen rich. Sètadi ou fèt nan fanmi rich, se yon bagay ou leve avèk li, se konsa w ye. Eu sou bonito. Menm lè se ta manti, eu sou bonito, mwen bo gason. Ok, sètadi mwen te fèt bo gason, mwen kontinye bo gason, e m ap kontinye, mwen bo gason e m ap kontinye bo gason. Sètadi se konsa ou ka itilize ser, vèb ser, lè w ap eksprime tankou yon kalite ke w genyen ki la lontan e ki enchanjab. Ok, m espere ke ou aprann, ou aprann, epi ou menm ou fè egzèsis. An nou pase kounye a ki lè w ka itilize vèb être an mòd estar, ok, estar ki toujou se vèb être ki se vèb se, men ki konjige de lòt fason diferan e w kapab e kijan pou anplwaye l nan fraz. Vèb estar an pòtigè, prezan. Eu estou, você está, ele, ela está, nós estamos, vocês estão, eles, elas estão. Vèb sa, se yon vèb pou kijan w ka itilize vèb estar? Ou kapab itilize vèb sa twa fason pou eksprime yon bagay ki tanporè, yon bagay ke k ap pase ki p ap dire, yon bagay ki pase ki p ap dire, yon bagay ki resan, yon bagay k ap pase aktyèlman la, epi yon bagay ki oubyen yon lye, ou kapab eksprime yon lye pou lokalize w kote w ye. Ok, ou kapab eksprime vèb sa pou lokalizasyon avèk pou eta jan w santi w, jan w santi w nan moman ou kapab itilize l. An nou pase nan egzanp yo pou w ka plis konprann. Kilè ou kapab itilize l nan yon fòm tanporè? Estou com gripe. Jodi a mwen gripe. Mwen gripe. Yè mwen pa t gripe, men jodi a mwen gripe. Ok? Estou rico. Eu estou rico. Yè ou te pòv, jodi a ou vin rich, ou kapab itilize estou rico. Estou muito triste. Mwen vrèman tris. Morreu um amigo meu, estou muito triste. Mwen pèdi yon zanmi m, mwen vrèman tris. Sètadi ou p ap rete tris pou tout tan, w ap vin gen kè kontan demen, sètadi se yon bagay tanporè. Estou em casa fazendo vídeo. Mwen lakay mwen m ap fè videyo. Talè konsa mwen ka sòti, mwen ka al kenpòt kote, mwen ka al travay, men se yon bagay tanporè. M espere ke w konprann. Kòman w ka itilize vèb estar pou lieu? Kòman w ka lokalize w? Ok, lè w ap chèche yon bagay oubyen lè w yon kote pou w konnen kijan pou itilize l. Onde você está? Ki kote ou ye? Estou aqui na praça. Estou aqui na praça. Mwen la sou plas la. Estou na rua. Mwen nan lari a. Estou em casa. Mwen lakay mwen. Estou no trabalho. Mwen nan travay. Estou no mercado. Mwen nan makèt. Ok? M espere ke ou konprann kijan pou itilize l pou lieu. An gwo, nou te kontan avèk ou pou nou te prezante w vèb être ki se ser, estar. Mwen swete ke w kite yon like, ou abòne, epi ou kòmante. Toujou pataje l si w gen yon zanmi w tou ki an difikilte pou li menm tou pou li kapab libere tèt li. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Beleza?